Bonswa tout moun, e se zanmi pa w la, Resan Promo Haïti. Jodi a ankò nou la pou n kapab pote pou ou yon lòt epizòd nan pi gwo show ki genyen nan depatman Nò an, Verite Plis. E jodi a nou pral gen avèk ou nan mikwo nou yon animatè ki pase de prezantasyon ki se Plim Tikit. Sa vin tounen yon tradisyon kounye a. Depi w vin pèfòme nan vil Okap, ou dwe pase nan Verite Plis. Paske pa gen deba sou sa, se pi gwo show ki genyen nan depatman an. San nou pa kenbe w twòp, ansanm avèk nou, Plim Tikit. Bonswa frè m, sa k ap fèt? Frè m, frè m, frè m, sa k pase, sa k regle, sa k jere? E jodi a, ou nan Verite Plis, e ou Okap tou, ak ki santiman ou la jodi a nan depatman Nò an? Bon, ou konnen nou vin bay pèp la plezi, e dwa nou. E nou konn kijan bagay yo ye deja, kijan wout la difisil pou te ateri isit, e kijan bagay yo konn ye. E etandone ke m kwè se premye fwa w vin Okap, kijan w wè vil la, kòman w wè bagay yo menm pa rapò a lòt vil ke w pase yo? Ah, m pap ba w manti, bagay klere santi bon nèt. Yo, m rive Okap m etranj, m pa t atann a sa. Non, la pa gen deba sou sa non, la nou kapab di Okap se kapital la de nos jours. Men se pa pou sa nou la. Nou la pou n pale de pwojè yo, pèmèt ke fanatik yo kapab konnen plis de atis lan. E kijan sa ye menm, kòman karyè Plim Tikit ap evolye nan moman an? Ah, m pap ba w manti, karyè a nou kenbe l trè serye men ou konnen, a lèd de peyi a, anvi blow up nou frè m. E nou remake ke Plim Tikit gen yon pwojè li anonse, èske w kapab pale piblik la plis de pwojè sila? Bon, m gen 2, bon, m gen 2 jiska 3 pwojè ke m anonse la. M gen yon pwojè mwen menm ansanm avèk DJ Crazy Touch. Misye se yon kolonbyen. Epi mwen gen yon pwojè avèk Peter Mix. Epi m gen yon pwojè solo ki titre L'alcool. E, etandone ke ou pale de Peter Mix, de l'alcool, de kolonbyen, èske ou ka bay piblik la yon ti detay kijan pwojè sa pral fè rive posib? Etandone ke ou se yon ayisyen, li menm li se yon kolonbyen, e nou konn kijan market lan di ase difisil. Bon, m pap ba w manti, misye goumen l goumen l goumen l pale kreyòl la kareman. Ah, sa vle di la ou met granmoun sou misye pou l pale kreyòl la wi. Alèz, alèz, alèz. Ok. E èske ou ka ban nou tit pwojè sa yo ke w pral gen e petèt kiyès k ap soti avan? Eseye fè yon pwogramasyon pou nou. Bon, pwojè m gen k ap soti anvan an se pwojè mwen menm ansanm a Peter Mix lan. Li titre Kite Mele m. Epi dezyèm pwojè a, ki se Alkòl la. Bon, m te sanse mete remix afriken sou li, bon, m pa konn disponiblite nèg yo. Ou konn konjonkti peyi a. Epi twazyèm pwojè a ki se Fatra. Sa a kolonbyen an a tout videyo. Etandone ke w ap pale de alkòl, nou konnen alkòl se yon bagay moun konsome anpil. Ki vrèman diferans ou kapab fè ant alkòl ansanm avèk kleren? Bon, wè la, m pou kò m wi. Bon, diferans ki gen ant alkòl ak kleren, m ka di alkòl e ki pa kleren. Paske alkòl, ou pa bwè l, men kleren ou bwè l. La ou vrèman pou kò w vre wi. E nou konn kijan bagay yo ye e kijan peyi a ase difisil. E kisa ki fè nou ke nou poko jwenn yon Plim Tikit ki kolabore, menm si w prevwa kolabore ansanm avèk Bimix Afriken, men ansanm avèk atis tenò yo, kisa ki anpeche sa? Bon, ou konnen chak moun ap jere afè pa yo, ou konprann? Sa vle di lè w parèt nan etchenmay la, fò w moutre, ou konprann, fòs ou, sa w ka fè, si w ka travay pou kò w, so sa vrèman enpòtan. Ou konprann sa m ap di w la? Alò lè w moute, gen de nan yon nivo w rive, lè se ou k goumen, ki fè batay la pou kò w, ou konprann, yo ba w plis valè ke lè se moun ki pran w, ki mete w la, ki mete w la. Mwen m p ap ba w manti, yon jèn animatè ki parèt san poch, san sponsò. Alò kounye a nou gen sponsò, ou konprann, men avan e pa t konsa. E etandone ke w ap pale fason w ap pale an, e nou konnen kijan bagay yo ase difisil, e etandone ke a lavni nou pa konnen ke kanmenm avan w te kòmanse ou te gen petèt yon modèl, kiyès ki enspire w antre nan mouvman animasyon an? Bon, mwen m p ap ba w manti, san vou kache, nèg ki enspire m antre nan mouvman animatè a, li pa lòt ke Black Mayko. Sa vle di nou ka konsidere Black Mayko se modèl ou? Yeah. Misye se modèl mwen. Kòm n ap pale de modèl, nou pa konnen ke èske Plim Tikit ka fè yon top pou nou, yon top 3 nan animatè ki ap evolye nan makèt lan? Kisa? Top 3, top 3 animatè Plim Tikit daprè li menm. Top 3 pa w. kòmsi ki pral evolye oubyen k ap evolye? Non, sa vle di w ap fè yon top. Sa vle di top nan tout domèn gen nèg ki pi fò ke lòt, gen nèg ki pi bagay ke lòt. An ou menm ki bay top 3 pa w. 1, 2, 3. Bon, m p ap ba w manti, san vou kache frè m, animatè k pi fò nan mond lan, li pa lòt ke Plim Tikit. Ok, e nou konnen kijan bagay yo ye deja, ke depi w vin isi a, se li vin soti yon obligasyon pou pase nan pi gwo show a, men nou pa ka kenbe w twòp. E ki konsèy ou kapab bay yon jèn ki anvi antre nan domèn animasyon? Ah, mwen m p ap ba w manti, m pa gen konsèy m ka ba yon nèg antre nan ni mouvman atis, ni mouvman, se yon sèl konsèy m ka ba yon nèg. E wout siksè a pa lòt ke Ayewopò Toussaint Louverture. Sa vle di la, depi w ap pale de Ayewopò Toussaint Louverture, ou tou klè la, se Biden li ye wi. Alè, bon pa fòseman Biden, men m panse ke pa gon kote w ye e de lòt kote ki pa Ayiti pou w pa alèz. Men m gen enpresyon menm moun ki mouri aletranje yo ap pi byen viv pase nou Ayiti. Wè lè w kraze lit la. Oh, se petèt avan dènye kesyon nou oubyen dènye kesyon nou. Etan done ke n ap pale de Biden, m si ke ou konn Mendel, e pa vre? Kisa? Ou konn Mendel, e pa vre? Yeah, m konn Mendel wi, se yon atis ki trè koni sou rezo sosyo a. Si sa ta va rive, Mendel ta antre an kontak avè w, li di bon, Plim Ti Kit, m rekonèt talan w, m wè tout sa w kapab fè nan biznis lan, m ap aplike pou ou. Se ki t ap reyaksyon w? Bon, e toutafè nòmal wi. Mèsi anpil. M ap aksepte. Pa gen pwoblèm. E nou panse ke dènye kesyon nou oubyen kisa nou kapab di w se ki mesaj ou kapab kite pou moun k ap gade w la, pou nenpòt moun nan, kòm ou te deja di ou p ap kite konsèy pou jèn yo, men ki dènye mo ou kapab plase nan mikwo nou aswè an? Bon, sof sa m ka di, pou mwen menm, depi w rive Okap, depi w pako pase nan cho sa, ou poko Okap. Se kòmsi se piyon w ye. Pou m di w byen, so, sa m ka di nou ti mesye, kenbe fèm, pa lage, fokis. Ou konprann? Menm si n ap goumen yon bò, peyi ap goumen avè nou yon lòt bò, so met brenn pouse. E se te yon plezi pou n te gen w nan Verite Plis.